Teras Sitadèl yo vin ap pran dlo lapli. Dlo rantre nan mi yo, pa t gen antretyen. Zèb ak raje vin pouse tout kote. An 1842, tranblemanntè ki te kraze Okap la sekwe Sitadèl la atèl pwen ke estrikti masonri yo vin andomaje. Plizyè panno tonbe e la Tour de l'Éperon te fann. Sitadèl la rete gravman andomaje. Se jiskan 1930, 1933 ke travo piblik antreprann kèk travay ladan l. Te gen rekonstriksyon kèk mi ak bouche kèk fant. Restorasyon Sitadèl la kòmanse tout bon vre an 1977 ak yon pwojè ISPAN, UNESCO avèk PNUD. Konstriksyon ouvraj sa a ki kouvri yon pòsyon tè, gwosè yon kawo konsa, te fèt an de pati. Se ak anpil sondaj ke yo te vin wè sa. Etid batiman an te montre li te trè nesesè pou yo te frennen enfiltrasyon dlo lapli ki piti piti t ap dekonstonbre moniman an. Etid yo te montre tou ke gen yon pati nan Sitadèl la ki pa t kraze anpil. Se sèl sektè ki malgre pa gen plan ak dokiman epòk la, tras yo te jwenn te pèmèt yon rekonstriksyon tankou jan l te ye sou tan Kristòf. Travay konstriksyon Sitadèl la te kòmanse an 1805 e yo te vin kanpe l ak lanmò wa Kristòf. Jodi a, Sitadèl la ap reprann figi l te genyen epòk sa a apre soukous li te pran an 1842. Nou gen isit la, nan Batri Wayal e Quartier des Officiers, yon tras Solen. E tras Solen sa se yon temwen de twati ki te egziste avan an. Nou jwenn ladan l de tuil ki montre nou, ki ban nou prèv ke se te yon twati ki te an tuil e avèk de twou poto, e li te fasil pou achitèk yo rekonstitiye twati a avèk temwen ke nou jwenn sou plas. E pou nou te rekonstitiye sa, nou te byen oblije de refè mi fetaj la, piske nou wè isi a, e pati ki mankan yo, e li te fasil pou nou pou rekonstitiye, epi avèk twou poto yo, donk li fasil pou, anfen fasil, li te nòmal ke achitèk yo rekonstitiye twati a pou te rezoud pwoblèm etanchéisation ki te poze nan zòn sa. Henri Christophe te fè konstwi kokennchenn sitadèl sa a paske li te bezwen yon kote ki te byen pwoteje pou sizoka Fransè yo te tounen ankò. Kapasite defans sitadèl la pa t piti. Li te sanse genyen 142 pyès kanno gwo kalib ki te peze 3 tòn. 124 ladan yo te plase nan kèk chanm ki byen pwoteje pou yo tire. Fò n di n tou, daprè yon piblikasyon Les Monuments du Roi Christophe, se premye fwa omond ke gen 10 nan kanon sa yo ki monte sou pwòp pye pa yo, ki byen si fèt an bwa masif. Nan sitadèl la la, pa te gen anyen ki te konstwi o aza. Tout bagay nan sistèm nan, yo te gen yon bi byen defini. Tankou si n ap gade epwon sa a ki la a, gen Tour de l'éperon la, li vin gen yon mur de soutènman de fòm triyangilè anba la, ki te gen yon double but stratejik e estriktirèl. O pwen de vi estriktirèl, li te sèvi de bite pou gran mur tour la. Donk, pou evantyèl glisman de mur la, li te prevni yon evantyèl glisman. Men, o pwen de vi estratejik tou, li te gen fonksyon li paske teknik nèg yo te pran pou yo te atake yon fòtifikasyon nan epòk sa a, se te vini sape mur nan. Donk, avèk fòm won tour la genyen, yo pa t ap ka pwoteje l de manyè sur. Donk, se sa k fè lè yo vin tèmine l avèk triyang nan pwent file la. Donk, yon nèg ki ta va vin sape mur nan, donk batri yo ki gen nan de flan yo, t ap ka pran asayan an nan yon tir kwaze. Pa nan menm òd dide a, nèg yo gen ti viji an ki anba a, anba la a, se te toujou nan menm but estratejik yo. Paske yon nèg ki te anndan sitadèl la, li p ap ka wè yon evantyèl asayan k k ap monte nan krè ki gen nan mitan de mòn yo. Donk, avèk viji an ki gen an, yo konstwi pi ba a. Donk, de gad ke yo ta kab mete nan viji a t ap pèmèt yo gon siveyans de krè a. Tou pre sitadèl la, nan pwolonjman sid mòn Bonè a Levèk la, yon ti chimen etwat mennen nan sa yo rele sit fòtifye dè Ramye. Se te yon ti palè antoure ak kat ti fòtifikasyon. Pou w te antre ladan yo, fòk ou te desann pon Levi a. Fòtifikasyon sa yo te asire pwoteksyon ti palè a ki bati sou yon ti platon. Sit dè Ramye bloke pasaj pou ale nan sitadèl la sou bò sid li. Batiman yo te etann sou yon longè soti 50 rive 60 mèt. Lè yo dekouvri sit sa a, se tout yon vejetasyon ki te kouvri l. Yo te oblije fè anpil debleyaj ak netwayaj avan li te vin aklè jan li ye jodi a. Se Milo, yon ti vilaj ki sitiye a 20 kilomèt nan zòn sidwès Kap-Ayisyen, nan pye chimen ki mennen nan sitadèl la, ke Henri Christophe bati Palè San Sousi. Palè sa a antoure ak tout yon seri lòt konstriksyon. Sa te fèt yon jan pou wa Kristòf te reyini tout rezidans wayal la ak tout sèvis administratif yo ansanm. Kalite konplèks sa a kouvri 8 kawo tè lan mitan yon seri gwo mòn ki kouvri ak yon bèl vejetasyon. Palè San Sousi a se yon edifis ki gen fòm rektang, li mezire 51 mèt de lon e 25 mèt de laj. Nan San Sousi a nou te jwenn salon seremoni, kabinè travay wa a, apatman prive li, apatman prive madanm li ak pitit fi li, ak pa moun ki te lan sèvis fanmi wayal la. Nan ansanm achitektiral la, ou te jwenn Palè San Sousi a, rezidans prens eritye a alwès, teras kote yo te konn fè reyinyon. Sou teras sa a, ou jwenn yon pye kayimit, pye kayimit selèb yo te rele l'arbre de la justice, paske se la wa a te konn bay jistis. Te gen lan edifis administratif yo, le Grand Conseil d'État, ministè yo, Hôtel de la Monnaie, bibliyotèk, ekiri ak kazèn. Nan jaden aryè palè a, te gen yon bèl fontèn ak basen, te gen pisin tou. Te gen tou prizon, asnal, atelye dantretyen, lopital ak yon lekòl pou jèn fi. Akote antre donè a, ki gen yon pòtay monimantal, te konstwi chapèl wayal la, yon edifis sikilè ak 20 mèt de dyamèt ki gen yon bèl dom kòm twati, li kouvri tou an adwaz. Yon rezo idwolik trè elabore te desèvi ansanm nan, ni pou bezwen sèvis yo, ni pou fontèn, ni pou basen ak jaden. Palè San Sousi inogire an 1813, yo dechouke y an 1820, lè Kristòf mouri. Palè a te vin prèske detwi apre tranblemanntè 1842 a. Malgre tou, li rete yon win enpozant. Rejyon nò peyi Dayiti rete youn nan zòn pi rich nan patrimwàn peyi a. Mize Endyen nan Lenbe, Sitadèl la, Palè San Sousi, vil Kap Ayisyen li menm rete youn lan gwo temwayaj ki depi epòk prekolonbyèn make listwa peyi Dayiti.